Se 3 frè k ap viv nan yon kay. Men manman yo mouri, se pi gran an k ap goumen avè 2 pi piti yo. Men, li pa t janm otorize yo banke avè zanmi, pou zanmi pa fè yo fè bagay ki mal nan zye sosyete a. Li te plis aprann yo fè travay nan kay la. Men, pou bò kote pa yo, bagay yo pa bon pou yo ditou. Yo pase yon jounen san yo pa manje anyen. Gen yonn nan yo ki tèlman pa ka kenbe ankò, li oblije al dèyè yon manivèt pou l manje jis pou l ka kenbe kè l. Jezi ou ki renmen mwen, kite mwen ale jwenn ou. Tout lòt azil kapab vini lè lanmò menase mwen, kache mwen. Lòt nèg la di, Frè m, poukisa se mank vèt sa w chwazi manje? Li di, Ou konnen ou pa fè anyen lakay la, li reziye l. Li di, Men se vre, men se pa mank vèt sa ou ta chwazi manje. Li di, Frè m, jete mank vèt sa non. Epi li koute l, li jete l. Li di, Frè m, mwen konnen w grangou. Reziye w, si manman nou te la, jan n ap pase mizè a nou pa t ap pase l konsa. Se vre manman nou mouri, men l kite nou avè yon gran frè ki pou kapab ede nou. Pi piti a di l ap bat pou l goumen avè lekòl la paske sèl li k ka retire l nan sa l ye a. Frè a te la l t ap koute, li santi yo konprann nan ki sitiyasyon y ap viv, li chwazi al pale avè yo. Misye di, Ti frè m yo, mwen byen kontan nou konn nan ki sitiyasyon n ap viv, paske m tande tout sa n ap di. Se la m te ye, mwen t ap koute. Se vre, si manman nou te la, nou t ap pi byen viv ke jan n ap viv la. Men, mwen kwè mwen la pou nou, se mwen ki gran frè nou, nou mèt konte sou mwen. Misye di, Ti frè m yo, mwen santi nou fè kè m fè mal, paske nou konprann nan ki sitiyasyon n ap viv. Se sa k fè mwen p ap janm neglije mete nou lekòl. M ap redi, m ap fè tout sa m konnen pou m kapab fè edikasyon nou. Paske se sèl sa ki kapab trase chemen an nou. Paske nou leve san manman, san papa. Sèl avèk yon grenn frè nou leve e m ap fè bonè an nou. M ap mete lavi nou nan bon direksyon. Yo te tèlman kontan, daprè jan frè a pale avè yo, yo te chwazi al anbrase l. Misye di, Bon frè m yo, mwen konnen nou grangou, e se mwen ki pou ban nou, m pa ka lage nou al fè sa ki pa bon. Li di li pral soti deyò a pou l wè sa l ka jwenn pote pou yo. Li di, Bon, ti frè m yo, mwen pral soti deyò a pou m wè sa m ka pote pou nou. Piga nou goumen, piga nou fè dezòd, paske se sèl nou ki kòm fanmi. M ap vini. For all the times that you rain on my parade, and all the clubs you get in using my name. You think you broke my heart, oh girl, for goodness sake. You think I'm crying on my own, well I ain't. And I didn't wanna write a song, 'cause I didn't want anyone thinking I still care or don't. But you still hit my phone up, and baby, I'll be moving on. And I think it should be something I don't wanna hold back. Maybe you should know that my mama don't like you and she likes everyone. And I never like to admit that I was wrong. And I've been so caught up in my job, didn't see what's going on, but now I know I'm better sleeping on my own. 'Cause if you like the way you look that much, oh baby, you should go and love yourself. And if you think that I'm still holding on to something, you should go and love yourself. When you told me that you hated my friends, the only problem. Apèn gran frè a soti deyò a, li wè atis la chita. Li di, O, mwen pral eseye esplike l ka a pou m wè èske l ap kapab ede m, paske mwen pa wè sa m pral fè pou m bay ti frè m yo manje e yo grangou anpil. Atis Zach mande l èske l bezwen l. Li di wi mwen bezwen w men kòm mwen wè w ap pale, ou mèt fin pale apre m a di w sa m gen pou m di w yo. Misye di men se pa yon abitid. Bon kòm ou di ou bezwen m pito m voye moun nan ale pou m pale ansanm avè w. Misye di l li mèt pale. Li di bon, atis Zach, nan katye a la ou ansanm avè m, ou ka santi kijan m ap viv. Pou bò kote pa m, bagay yo pa bon pou mwen ditou. Mwen te pase kote w pou m te kapab jwenn yon ti èd ou, paske maten an la m leve, mwen gen 2 frè m ki grangou sou kont mwen, e m pa wè sa m pral fè pou m bay yo manje. Mwen pa ka jwenn travay, lavi chè. Li di, mwen pa konn kòman w ap kapab ede m, kòm se jèn ak jèn nou ye. Misye di, se pou sa ou te di w bezwen m, se èd mwen w bezwen? Misye di, bon, mwen konn kijan w ap viv e mwen prè pou m ede w, paske mwen te nan menm sitiyasyon ansanm avè w. Men sa ki plis etone m nan, paske ou pa t janm mande moun èd. Bon, se nan menm sitiyasyon mwen te ansanm avè w. Se machin mwen te konn ap siye. Moun te pran m pou sa m pa ye. Kote m pase, yo te mal gade m paske m te toujou mal prezante nan zye sosyete a. Li di se yon moun ki te leve m atè a. Mwen pa gen pwoblèm, m ap ede w. Li te gen yon manje la, li bay misye, li di al bay timoun yo pou yo ka manje. Epi, demen si Dye vle, pase kote m, m ap ba w yon chèk pou w ka mennen timoun yo lekòl. Tout glwa pou Bondye ki se kòmansman. Tout glwa pou Bondye ki se finisman. Met Bondye devan nan pwojè ou yo. Met Bondye devan. Piti a di, men frè nou ap pote manje pou nou. Lòt la fè yon non ti pè tèlman l kontan. Misye di, ti frè m yo men distrè nou avè sa. Yo di, oke mèsi frè m. Misye di, nou konnen atis Zach. Ebyen, se li mwen t al eseye pale ansanm avè l. Mwen t al fon ti esplike l kijan m ap viv. Epi, genlè Bondye k voye l sou chimen m. Li vin ap esplike m ke l te nan menm sitiyasyon ansanm avè m, li chwazi ede m, e li menm pwomèt mwen, demen si Dye vle, pou m vin pase kote l, l ap ban m kòb pou m ka mennen nou lekòl. Li di kòm mwen wè nou grangou, fin manje aprè m a pale avè nou. Piti a di, ou pa santi frè nou renmen nou? Li di, wi frè nou renmen nou, e l ap goumen pou nou. Nou te grangou, li fè tout de mwayen posib, li pote manje pou nou. Jezi ou ki.